Travay. Ansanm nou la ameriken. Li, li son kraze. Joli! Joli. Kòman, kòman. Jimmy! Vin ansanm avèk parèy ou a. Tou vin a parèy ou a. Di manman m pa la. Tou vini ansanm avèk parèy ou a. Mwen m pa konn sa pou m fè ansanm avè nou. Bon Jimmy mwen konn di manman. Ey, nouvo telefòn mwen yo fenk voye pou mwen, m te mete sou kwafez la. Kot sa nou fè ansanm avè l? Oh! Nou janm manyen bagay ou la? Nouvo telefòn mwen yo Devan Letènèl, devan Jezi, devan de Lepè Toupisan, Kreyatè di syèl e de latè, e Jezi Kris. Nou janm manyen telefòn ou la? Ou konn sa m swiv nan nou nan semèn sa? Nou pa janm byen. Semèn sa nou tèlman kole tèt nou ansanm pou nou viv, Detazantan, yo rele lòt non pou mwen. Èske nou ka nan goumen tout tan? Ou e pa e ti bèt nou ye, e pa nou e ti bèt. Semèn sa se tout jounen, bon nou menm arive dòmi nan menm chanm. Tandiske nou toujou ap goumen. E rele Joly pou mwen. Non, nou pa rele Ki Joly, ki Joly? Ougan Joly, rele Joly pou mwen. Men li gentan al Ayiti wi. Al chache Joly. An telefòn pèdi manmi ki bagay moun pral nan bagay ougan. Ou pa pral chache Joly pou mwen, wi ou non? Wi ou non? Si nou pa pral chache Joly pou mwen, banm ale m ale pou nou. Nou prale, nou prale, nou prale. Di Joly m ap tann ou. Mesye, sa k pase? Sa k pase, mesye, sa k pase? Se yon telefòn. Se yon zonbi m pral pran, pale cho. Se yon iPhone. Joly pa bliye lè w t ap gade zonbi e lwa yo nou te la. Se yon zonbi m pral. Nou te ap ede w manje manje. Bon m te mande w yon boutèy wonm lè m pral kouche kanzo w te ban mwen l? Ou te ban mwen l? Enben boutèy wonm nan la men w ap ba ou l nenpòt lè. Ba l kòb, ba l kòb pou l achte yon boutèy wonm. Nou wè nou t ap bezwen l. Pou achte yon boutèy wonm. Men sa e kòb, n ap ba w lòt kòb ankò pita. Ban m di w men sa k pase. Men sa k pase. Jan ban m bay bagay la byen. Monchè se yon telefòn. Yo voye pou manman m. Nou pran l, nou vann li avèk yon patnè nou. Misye ap ban nou kòb la demen si Dye vle. Sa vle di nou ba w 500 pèso sa la, demen si Dye vle n ap ba w 500 pèso ankò. Sa vle di manman, wi men, manman bezwen voye chache w la, m gentan konn w ap ba l yon pawòl. Li panse nou pran l. Di moun deyò. Di moun deyò. Li te vin lakay la yon dam ki rele Jacqueline. Di e Jacqueline ki vòlè l. Li ka kwè ni a Jacqueline. Jacqueline pa vle wè nou lakay la. Sa vle di nou lage nan vòlè iPhone mesye. E pa vòlè n vòlè l, nou pran bagay manman nou nou vann li menm. Nou pa vòlè n vòlè l. E zonbi vòlè m pran pi byen wi men. Ki kalite misye ap pale la menm? Kounya la pa di, pa di. Sa vle di m pa bezwen rele bon lwa. Non. Non. Pale avè l. Sa vle di bay fake la. Menm si bon lwa ta vini, pale a bon lwa karese tèt li pou l pa di se nou k vòlè. Ok. N ap ba w 500 pèso demen si. Mwen nou gon tenten pou nou vè djòl nou di rat kay k ap manje parèy. Pa di tenten konsa non. Non, m ap jere nou, m ap jere nou. Wè m te razè la, nou ban m 500 pèso. N ap ba w 500 pèso pita. Demen, demen lè n touche kòb la n ap ba l. Konbyen n ap ba li? 500 pèso ankò. Non twò piti. Oh, n ap ba l 1000 pèso. 1000 pèso, 1000 pèso. 1000 pèso, fè 1500 pèso. Wi. Oh, e bagay danje mesye. M pral defann nou la. N ap defann nou. M pral byen defann nou la. Manman m ap fè kaka. M pa konn kijan bren an ye. Ah, ok. Ma, eh, eh, manman! Fò m salye 4 fas latè. Non, non, men, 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 men. Oh, mesye Joly. Bèl fanm. E, sa fè lontan ou pa travay menm. Ah wi, bèl fanm, mwen. Ah. E, m rele w la. Manman, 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 nou pèdi konfyans nan nou. Nou prale trè rapid la. On nouvo iPhone yo voye pou mwen la, bon, ou konnen m pa tèlman chita m nan biznis mwen, depi lè w te fin travay pou mwen nan biznis lan, m felisite w, biznis lan ap mache trè byen. Pou sa w te fè pou mwen, paske ou te fè yon travay pou biznis lan, li ap byen mache, m felisite w, ou travay byen. Ebyen jodi a la m rele w, se pou yon iPhone 13, m gon moun ki fenk voye l fè m kado la. Vòlè iPhone. Mete l sou kwafez mwen la. E lè m pa la ti mesye sa, yon pakèt moun ap antre anndan la. Moun se moun legliz yo ye. Moun legliz yo ye. Kounye a lè m vin la m ap chache telefòn, m pa ka jwenn telefòn. Kòman iPhone nan fè pèdi la? M pa konnen, m pa konnen. Oh non, non, m pa bezwen rele djab pou m jere sa. Mande yo, yo pa konnen. Mande kiyès yo t antre anndan kay la, nou pa konnen. Nou pa konnen. Kay la pran telefòn nan. Kay la. Pa gen pwoblèm. La e kay ki ante, depi nou lè tonton m t ap fè l la, li di kon a la e ante. Ok, m pral wè si l antre vre. Oh, pa gen pwoblèm, m pa bezwen rele djab pou m fè sa. Oh, oh. Kòman iPhone nan fè pèdi menm? Wè, wè. W ap jwenn sèvis wi. Talè, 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 talè. Ou gon zanmi w ki rele. Oh, ok, ok. Ou gon zanmi w ki rele Jacqueline? Wi. M gentan sispèk sa. M gentan sispèk sa. Lè l te vini, lè l te vini avan ya, m li moute nan chita nan chanm mwen. L ap pede vire soti. Sa l t ap fè nan chanm mwen? Sa m konnen, l ap pede vire soti. E nan salon w te mete l chita. L ap vire soti, l ap vire soti. M te gentan wè sa. Gade sa. Ou travay sa w pral fè. On dam nwa, on dam nwa. On dam nwa. Zanmi m li ye. Ok, m ap gade. Ok, travay sa w pral fè pou mwen Joly, m ap grese men w. M ap byen grese men w. Ah, men kijan ann pale, pale klè. Grese men w Joly. M ap grese men w, byen grese. Ann pale. M ap ba w 300 dola ameriken. Epi, m ap ba w sa fanm konn bay gason. Ah. Ann pale, si se sa, si se manje ou pa ka manje ak. Ay! Fout! Joly. Travay, travay. 300 dola ameriken. Joly. Li son kraze. Joly. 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 300 dola ameriken. 300 dola on kraze. Bon, bon, 400 dola. Ah ben, pa gen pwoblèm. E nou mèt relax, mesye. Nou wè la, mesye. Nou mèt relax. Nou wè la. Jacqueline ki pran telefòn nan. M te si ou te wè sa, Mimi. M trayi nou la pou yon bòbòt. E nèg yo pran.